Sa k pase fanmi, n ap gade pi bon emisyon nan vil la, Kap Mag, Mouvman Liberasyon an nan kay la. Freedom la pi rèd. One love. Zanmi telespektatè, chers internautes, c'est toujours un plaisir pou ke Radio Télé Capoise antre lakay ou pote anpil bèl nanm pou ou. Bienvenue nan Cap Magazine Haïti, yon emisyon ki pase sou Radio Télé Capoise chak madi swa depi fè 8 è rive 9 è nan aswè. Sou plato a, aswè a, nou gen plezi e kontantman pou n kapab resevwa yon fanm ki pral genyen 10 an nan domèn kreyasyon, nan domèn atizay. Yon fanm ki fè anpil bèl kreyasyon pandan tout peryòd sa yo. Nou gen plezi pou nou kapab pataje eksperyans li sou plato a ansanm avèk nou. Nou gen plezi pou nou kapab pataje tout sa ke li fè pandan 10 an sa yo de karyè li, kòman egzakteman li viv li. Non pa m se Calix Natalia e se yon plezi pou m resevwa gwo potorik fanm sa ki se Sam Art sou plato Cap Magazine Haïti. Bonswa, bonjou Sam Art, kòman w ye? Bonswa, byen mèsi e ou menm? Mwen anfòm. Bonswa tout telespektatè yo, bonswa Télé Capoise, bonswa tout oditè Cap Mag yo. Tout telespektatè yo, tout entènot yo. E se yon plezi pou m kapab la aswè a, aprè midi a, avèk nou, pou m kapab pataje eksperyans mwen avèk nou. Ok, dakò. Anfèt, gen anpil moun ki ka konn tande pale de non sa, Sam Art, men li toujou enpòtan ke nou toujou fè yon ti prezantasyon de tèt ou, vrè non ou, se pa Sam Art. Donk, kote Sam Art soti, vrè non ou. Anfèt, fè yon ti prezantasyon de tèt ou. Vrè non m se Claudia Samara Gilles. Ah, m gentan wè kote Samara la soti. Men tout moun rele m Samara. Ok. Mwen menm se pwopriyetè Kay Sam Art. Kay Sam Art se yon magazen atizana ki twouve l nan ri 22 D, Okap Ayisyen. E ki te chanje lòt lokal men ki retounen nan menm lokal la. E sa fè de byento nou pral gen 10 an depi ke nou ap travay, n ap kreye, n ap voye kilti nou monte. Ayisyèn nan monte. Egzakteman. Ok. Nou konnen se te yon chwa ki difisil, men pale nou yon ti jan, kòmsi kijan w te viv anfans ou pou w kapab rive nan kesyon an? Fon ti respire sou plato a, se sa. Se pa osi fasil. Ok. E m fèt yon 24 desanm 1980 a Pòtoprens. Men manman m se te moun Okap. Ok. Pandan manman m Pòtoprens, li te malad, se konsa granmè m voye chèche m, ki se moun Okap, pou m vini jwenn li Okap pou pran swen m, pou okipe m. Par la suite, manman m vin mouri lè m gen 3 zan. Men 3 zan m te deja Okap. M vini Okap depi laj de 2 zan. M fè kindergarten mwen Mèt Sansann e Man Max. M fè lekòl primè m Notre Dame d'Altagrace, tout moun konnen sou Maman. M fè lekòl segondè m Kolèj Bèl Anjlo. Answit, m al nan inivèsite nan UEH. Lè m ap grandi, m pa te vrèman konnen se te ke grann mwen pa t manman m. Se grann mwen m leve avè l, se li m konnen ki te manman m. Se. Se lè m lekòl, timoun yo ap di, non, se grann ou l ye, manman w mouri, epi m al pote, m al di grann mwen. Mwen pote plent. Egzakteman. Epi se lè sa li esplike m, wi, se te sèl manman m li te fè kòm pitit, e ke manman m mouri, li menm, se li menm ki vin ranplase manman m k ap okipe m. M pase yon anfans erez. M te chwaye pa tout fanmi m, paske m te pwoteje tout fanmiy nan, on sèl grenn pitit manman m kite. Granmè m te ban m anpil lanmou, anpil afeksyon. Li te gate m. Answit, m vin kòmanse demwazèl, epi m vin rankontre ansanm avèk papa pitit mwen yo. Mwen genyen 3 pitit. Epi se la tout pwoblèm mwen kòmanse. Men pou anfans mwen, m pase yon anfans erez. M pa te menm kwè ke se te sèl grann mwen ki t ap okipe m. M te menm panse ke l gen yon moun lòt bò ki t ap okipe m paske inifòm, fò m gen 2 inifòm pandan tout semèn nan. Fò m gen tout bagay pa 3, pa 2 an kantite. Donk, lè m vin rankontre ansanm avèk mon ex, le père de mes enfants, se la tout pwoblèm yo kòmanse. Nou rankontre, nou vin marye a laj de 22 ans, donk vrèman wi, j'ai vécu la moisson de l'enfer. M pase sou sa kounye a, m pa twò anvi pale de li. Donk, pandan peryòd ke m avè l la, bagay yo te tèlman difisil paske m t ap sibi vyolans konjigal, vyolans fizik, vyolans vèbal, tout vye bagay ke w te kapab konnen. Epi se konsa m t ap di, a, m ta renmen fè yon biznis pou m kapab gen libète ekonomik mwen. Men, m potko wè sa m vle fè paske m pa te genyen fon pou m ta va envèsti. M di, olye ke m achte revann, m anvi kreye. Se sa m toujou konn ap di. Paske kreyasyon ap pèmèt ke ou libere e chòk yo ki nan ou a. Egzakteman. Epi se konsa, epi se konsa, mwen te fenk jwenn yon travay, lè m jwenn travay la nan kay Lolo, m pa t gen valiz pou m kapab pote materyèl de travay mwen. Tèlman bagay yo te vrèman difisil, 3 timoun, m te gentan divòse, donk ekonomikman, sa pa te bon pou mwen ditou. Epi se konsa, m al achte yon bagay nan mache a, epi m voye je m sou yon sak an pitre, epi, eskize m, e sak la. Ok. Sak sa? Egzakteman. Ok. M voye je m sou yon sak an pitre, epi nan mache a, m ap gade sak la, m ap imajine sa m pral fè ak sak la. Mwen wè ke m pran sizo, mwen pran egwi, mwen pran fil, epi mwen fè valiz la nan tèt mwen. Se konsa yon moun ap pase, li frape m, bow! Se lè sa m soti nan imajinasyon m, epi machann nan parèt devan m, li di, Kisa w te vle bèl ti pitit? Epi m di, Konbyen w vann sak sa? Li di, M vann li 50 goud. M di li pa pou 25 goud, li di non. Men se sèlman 25 goud m te gen nan men m. Epi m ap deplase desi. Epi madanm nan di, Vini m pale w. M ap ba w li pou 50 goud. Pwomèt mwen ke w ap pote 25 goud lan tounen. M di, Wi, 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 m ap fè sa, m ap fè sa. M pran sak la vrèman. Li pa t rekonèt ou? Non, non, li pa rekonèt mwen, paske li wè m tèlman deplase, desi, m te vrèman anvi gen, egzakteman. Epi lè m rive lakay mwen, egzakteman tout sa k pase nan imajinasyon m, m pran sizo, m taye valiz la, m fè yon sakamen an bandoulyè. Epi lè m fin fè sakamen an, epi granmè m te la, avèk timoun mwen yo, epi m di, m rele l manman, m di, manman, sa w wè? Li di, a, li bèl, m renmen l. Timoun yo di, li bèl, m renmen l. Men mwen menm m se yon moun ki trè egzijant anvè tèt pa m. M di, non, m santi l manke yon bagay. M reflechi, m reflechi, epi se lè sa m di, m pa ekri Ayiti. M pa t menm genyen penti, m ale m pran yon kitèks wouj, epi m ekri Ayiti, m di, vwala, se kounye a m santi l bèl. Vrèman, lelandmen, m pran sakamen an, m soti, m al travay. Nan tout wout la, moun ap di, a, m renmen sak ou, li bèl, kote w achte l? E m di, men non, poukisa m pa komèsyalize l? Rapidman, biznis la monte. Rapid, m komèsyalize l. Epi konsa m kòmanse ap vann. Kantite ke m ap vann konn pèmèt mwen voye pitit mwen lekòl, achte sakado pou yo. Reponn a tout bezwen yo. Vwala. Epi se konsa, m vin ap di, oke, si m fè sakamen, kounye a fò m fè bijou, fò m fè sandal. Epi, ofiramezi, y ap di, ou pa fè rad tou? Epi se konsa, M vini, m pran twal, m kòmanse taye rad nan imajinasyon m. Epi, m ap fè modèl ke m ka fè. Epi, moun kòmanse ap achte nan men m. Epi, m di non, kounye a la fò m al lekòl pou m kapab aprann. Egzakteman. Epi se konsa m ale nan Sentespri, m vini, m ap kòmanse ale nan penti. Se konsa, kote m t ap travay la, vin di ke bon, li vle fèmen paske akoz de sitiyasyon peyi a, li pa ka kontinye ankò. M santi m desi paske li konn achte nan men m epi li revann. M pa renmen kòmanse anyen pou m pa fini. Epi sa te rann mwen tris. Epi, se yon bo jou, m di chèf mwen konsa, m di, j'ai une proposition, oui, à te faire. Li di, di m non. M di non, ou twò anxieuse. Lè ou bon, m a pale avè w. Li di non, nou ka pale, se te yon fransèz. Epi, m di, kisa w panse si m achte nan men w, epi lè m vann, m remèt ou, m peye w? Li di wi, y a pas de problème, je te prête l'ordinateur, je te prête les étagères. Se konsa. Finalman, m te fè katran ap travay, m se yon fanm ki trè laboryez. M pa t janm pran konje. M di se pandan m jèn nan pou m pwofite travay, lè m granmoun m pral gen tout tan m pou m repoze m. Se konsa li peye m sòld de tou kont, epi m pran kòb la, m vini, m vin lwe espas sa. E kòman w fè twouve non Sam Art la? M gen yon bon zanmi m ki rele Marlène Dorcin. Big up Marlène. Epi se konsa m ap chèche ki non, ki non, ki non pou m kapab ba li l. Epi li di, ok, poukisa w pa rele l Kay Sam Art? Epi m di wi, men m wè li twò kole. M di sa w panse si nou mete apwostwòf pou yo wè Kay Sam epi apwostwòf art. Epi li di wi, mè wi nou kapab. Konsa m gen yon bon zanmi m ankò ki rele Alain Norestin, Alain big up. Epi li fè logo a pou mwen. Donk, m gen anpil moun ki fè wout avè m, m trè rekonesan anvè yo. Eli, big up Eli, Jean Eli. Li vini, l ap pase epi li di, Kay Sam Art? Li di, Pou ou? M di wi. Li di non, sa mande ankouraje. Li di, èske w gen paj Facebook deja? M di non. Li vin ak kamera, li fè foto, epi li ouvri paj Facebook pou mwen. Donk, m gen anpil moun ki te sipòte m, zanmi, fanmi, men se konsa tou m gen fanmi tou ki pa te renmen chwa a. Paske nan kilti nou, depi w nan atizana, se kòmsi ou nan vodou. E si w ap pale de art, w ap pale de atizana, ou pa ka pase akote akote vodou. Ou pa ka pase akote de kilti lan. Ou konprann? Donk, m gen anpil fanmi m ki aksepte chwa a. Men se konsa m gen grand sè m ki se pitit papa m. ki pa renmen chwa a, paske li menm koupe lè pon avè m, li di ke li pa vle pataje entimite l avè m, paske m fè yon chwa ke li menm li pa fè, e ke. Se ki chwa li menm li fè egzakteman? Li fè chwa Jezi, legliz, ale legliz, konvèti. Men mwen menm, le fè ke mwen menm, mwen nan kilti, m ap pwomot la kilti ayisyèn, donk m pa ka ap vann kilti pou m pa vann vèvè, m pa ka ap vann kilti pou m pa vann palmis, pou m pa vann la sitadèl, pou m pa vann tout sa ke nou, panye banbou, gode emaye, ou konprann, asyèt, kanari, krich, bagay ki an vwa de disparisyon, mwen menm m kòmanse ap re vini ansanm avèk yo pou jenerasyon sa a kapab konnen yo. Paske imajine w, m gen kliyan ki nan senkantèn ki ap rantre la, k ap di m, non m poko wè nat, nat moun kouche. Ou konprann ki pa konnen atè miyò. Senkantèn, tu konprann non m rantre legliz, m leve legliz. Donk, mwen menm m pa ka kite bagay sa yo disparèt paske se kilti nou, se tout sa nou ye. Se sa zansèt nou te mouri kite pou nou. Se sa ki pou nou kòm pèp. Se li ki pou nou kòm pèp. Donk, alèd ke li menm li se kretyen, donk li prefere. Egzakteman. Donk, si n ap pase nan lari la, nou p ap pale. M pa ensiste. Wi, li vle pale avè m, men li vle salye m, mande m kòman m ye. Men mwen menm, m pa ka avèk on moun a mwatye. Si m avè w, mwen avè w. Ok. Mwen renmen w, mwen renmen w ak tout kè m. Men pa gen afè de kòman w ye, epi si w malad m pa ka vin wè w, si m malad m pa ka rele w, ou pa ka pote èd ou, m prefere koupe lè pon. Ipokrizi. M pa ka fè ipokrizi. M pa ka fè ipokrizi. Donk, m aksepte chwa ke m fè a. Mwen renmen chwa ke m fè a. Sinon m pa t ap fè 10 an ladan l, paske bagay yo konn vrèman difisil, peyi lòk, ensekirite. Nou pral rive la yo. Men, li te, èske kòmsi grann ou te aksepte chwa sa? Wi, grann mwen te aksepte chwa sa. Okontrè, se li ki konn ap ramase tout ti beads m gen ki tonbe atè pou l kapab mete pou mwen. Li di, ah, yo konn ap fè w fè lajan, kounye a w ap kite yo atè. Nou prèske gen menm istwa, paske mwen se yon grann ki leve m tou. Ok, ok. Donk mwen konprann. Wi, wi, li renmen, li te renmen m anpil, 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 anpil. Anfèt, di nou ki pi bèl moman kòmsi ke w pase nan kesyon afè 10 an, pi bèl moman ke w pase kòmsi ki toujou ba w fòs ak kouraj pou w avanse? M gen anpil bèl moman. Pafwa m konn lakay la, peryòd kowonaviris, m lakay la, biznis fèmen, m pa gen lajan, bagay yo vrèman difisil. Se konsa m resevwa yon apèl yon kliyan. Kaysam Art, kòman w ye? Èske w gen bijou lakay ou? Wi, m gen bijou. Èske w ka pote pou mwen? Men nan tèl adrès, tèl adrès, tèl adrès m genyen. Le jour, se lè m rive kay kliyan, m pran lajan taksi moto a pou m peye. Epi, jou sa, kliyan fè m vann anpil. Anpil fwa, m konn dekouraje, m vle bay vag, men m toujou gen on grenn moun ki di m, non, pa bay vag, m ta renmen achte, m renmen travay w ap fè a. Donk, m dwe ale vers l'avant. Se sa k fè m pa janm bay vag pandan 10 an. Anpil fwa m trebiche, wi, men m pa janm rete atè a, m leve kanpe, m siye jenou m epi m di, an avan. Ok, se bon. Yeah. Pandan kowonaviris la, m fè 2 zan, ou konnen 2 zan touris pa t rantre. M fè 2 zan ap travay chak jou, pafwa m al dòmi 3 zè di maten. M kreye, m kreye, m kreye, prèske tout lajan ke m genyen. Pase nan kreyasyon. Pase nan kreyasyon. Pase nan kreyasyon. M kreye, m kreye. Epi se konsa, BRH rele m, di ke y ap fè yon ekspozisyon. Mwen menm se te yonn nan atizan ki te vann plis le jou e ki te gen plis atik le jou. Paske anpil nan yo te dekouraje, yo pa travay. Mwen menm m te travay le jou, m vann pou 200 000 goud en une journée. Se te pi gwo vant ke m te fè. Oh my God. Donk, BRH se yonn nan kliyan tou ki fè m pa fèmen. Ok. Enteresan. Sa vle di ke yo, anfèt, nan envitasyon sa, yo pèmèt ke plis moun vin konnen w, epi plis moun vini la tou vin achte, se sa? Egzakteman, wi. Plis moun vin konnen m, epi yo te bay tout anplwaye yo yon plak donè? Non, non, yo te ba yo fon pou yo menm pou yo te kapab achte. Donk, m te vrèman vann le jour. Se pa sèlman sa, m gen Guerline Emmanuel, Bellevue Tour, anpil fwa m ap tonbe, se li menm ki vin avèk yon gwoup touris. Paske m pa sèlman kreye, m fè manje, lè m ap fè manje, m fè tchaka mayi, soup joumou, m fè mousa. Donk, m konn fè bifè pou gwoup touris k ap vini. M mete tout manje yo sou tab, m ba yo manje nan kwi, nan asyèt emaye. Donk, se pa sèlman kreye m kreye, m konn fè fòmasyon pou etranje kapab konn fè manje, manje ayisyen. M konn al avèk yo nan mache a, montre kòman nou achte, kòman nou tranpe vyann, kòman yo kapab vannen diri, kòman pou yo pile epis. Wow! M aprann yo danse danse Fòlklò? Fòlklò, m aprann yo danse konpa. Ou pase anpil bèl moman, men konsa tou pase anpil move moman ki pèmèt ke yon moun ke w ye jodi a. Mwen felisite w, men ki pi gwo rèv ou nan domèn nan? M ta renmen vwayaje ale tout kote pou m al pote zèv mwen yo bay sa k pa ka vini. Ok. Donk ou ta renmen al. Egzakteman. M genyen pwojè pou m kapab fè yon mize kote ke ou kapab jwenn tout ansyen bèl penti. Gen anpil atis nou genyen ki mouri epi yo tou, zèv yo tou mouri tou. Wi, yo tou mouri avèk yo. Egzakteman. Lè sa a, timoun lekòl kapab peye yon frè pou yo kapab rantre, pou yo kapab al vizite. M ta renmen fè ajoupa, sa nou te rele ajoupa a. M ta renmen fè kay Tayino yo, Awawaks yo, tout sa yo, kòmsi m fè yon gran vila, epi moun kapab wè tout zansèt nou yo, Tayino yo, kòman yo t ap viv. Se rèv mwen. Li gwo, men m pa vle, m pa vle bay vag, m anvi fè sa. Nou anndan kay Samar, donk nou remake ke genyen plizyè anplwaye, e kijan egzakteman ou, anfèt, kijan relasyon kolaborasyon ye avèk anplwaye ou yo? Nou viv tankou yon fanmi, paske yo soti lwen ansanm avèk mwen. Mwen menm antanke fanm, gen de desizyon ke m ap pran, menm si y ap travay ansanm avè m, m toujou mande yo kisa yo panse. Èske yo dakò? Èske yo dakò? Èske m ka fè chemen sa? Yo toujou ban m avi pa yo. Paske m kwè nan konplemantarite. Ok. Wi, mwen menm se mwen menm ki pwopriyetè lan. Mwen menm s on fanm, men m renmen pran avi gason yo tou. Ok. Paske yo fè pati de peyi a, yo fè pati de kilti la, yo fè pati de antrepriz la, yo gen mo pa yo pou yo kapab di nan sa tou. Si gen pou m kapab obsève yo pou yon bagay, m konnen kòman pou m kapab ranje langaj mwen, pou m pa fwase yo, pou m montre yo ke sa yo fè a, si yo te fè l konsa l t ap pi bon, paske sa a li manke bon, antanke pwofesyonèl, men kòman ou dwe aji. Men se moun ke m gen plis pase 8 an, 9 an ansanm avèk yo. Oh, se enteresan, prèske 10 an. Egzakteman, prèske 10 an ansanm avèk yo. Donk yo vin tounen yon fanmi. M pa renmen, m renmen kontinye avèk moun ke m kòmanse. Menm lè gen bagay ki ta sipoze chanje, m prefere pale ansanm avèk yo. Ok. Paske ou dwe konnen ke moun w ap monte avè l, li enpòtan ke ou kontinye ansanm avè l. Si ou menm ou monte ou lage l anba, la loi d'attraction ap rale w desann. Pa fin itilize moun nan, ou voye l jete epi ou menm pou ale. Exactement. E, anfèt, kisa moun Okap ka atann, anfèt, avèk dyaspora yo ki toujou achte nan Sam Art, kisa yo ka atann de ou menm pou 10 an ke w pral genyen trè byento, kisa k ap kuit nan kwizin nan, menm si nou poko planifye tout bagay, men m konnen ke ka gen yon ti ide, yon ti bagay. Pwofite envite piblik la tou, e menm si poko, sa ka rive ke w poko fikse dat la, men kisa egzakteman dyaspora e moun Okap ka atann de Sam Art pou 10 an li? Anfèt, m pa te twò vle fè anyen, men chak, wi, chak moun m rankontre, yo di non, kòman? Li di, ou konnen konbyen moun ki kòmanse, sitou Lawrence, li di Le Picolet, big up, li di, ou konnen konbyen moun ki kòmanse aprè 2, 3 zan yo bay vag? Non, ou pa ka rete konsa. Epi se depi lè sa a li monte moral mwen e m di oke, m pral kòmanse planifye. 10 me m deja jwenn dat la, paske m se yon moun ki renmen planifye. Donk, m vle fè yon gwo ekspozisyon deyò a. E pa sèlman zèv mwen m vle ekspoze, men m vle pou tout lòt atizan yo kapab benefisye de ekspozisyon sa, pou yo kapab, pou popilasyon an kapab dekouvri lòt atizan yo atravè mè dizan. Paske fò m ale, fò lòt kapab ranplase pou travay la kontinye. Donk si avan m ale, m pa ba yo vizibilite, se ke travay la, se ke m ap echwe a misyon mwen an. Donk, n ap fè yon gwo aktivite, yon dimanch 10 me l ap ye. M ap pwofite envite tout medya yo, m pral voye lèt ba yo, m ap envite medya yo, m pral envite kliyan potansyèl yo pou yon ti kolasyon. Paske gen moun ou pa ka resevwa l egzakteman, ki fè wout. Moun ki te kòmanse avè m, moun ki te ede m bay non, ki te ede m avèk logo, ki te ede m avèk lokal, ki te ede m nan konsèy. Donk, m se yon fanm ki trè rekonesan. Donk, m vle kapab fè yon, resevwa yo yon jou apa pou yon kolasyon. Apre sa, yon lòt jou pou gran piblik la. M ta renmen fè defile, men defile se pa defile toutouni, men se defile avèk tout ansyen rad granmoun yo. Men kote ke nou kapab toujou mete touch modènite nou nan yo. E nou vle fè defile avèk ruch, kanari, pou nou kapab itilize nat, fè ti salon, lasal. Granmoun yo te konn rele lasal, defile avèk bourik, avèk cheval, kamyonèt. Donk, e se pa yon dizan ke mwen menm sèl pral di ke m pral chita pou m planifye mwen sèl. Paske m vle pwomot e konbit. M vle rele lòt moun ki nan menm sektè ansanm avè m pou nou kapab chita, pou nou fè du jamais vu nan Okap. Èske ou pa kolabore avèk ankenn atis, ankenn gwoup mizikal? Si wi, pale nou de eksperyans sa, kòman sa te ye pou ou menm? Wi, m kolabore ansanm avèk anpil atizan. Gen anpil atizan ki pa gen opòtinite sa ke m gen pou m kapab lwe yon lokal nan vil. Donk yo menm, m ba yo opòtinite pou yo kapab vin ekspoze zèv yo an konsinyasyon. Sètadi ke yo mete l pou 10 goud, m vann li pou 15 goud, m peye. Ok. Donk, sa toujou trè byen mache, men m toujou di yo, oka ou li pa vann, fò nou aksèpte reprann li, paske yo menm yo gen dwa pou yo kapab vin vizite espas la lè yo vle, wè, verifye ke zèv yo la. Nan tout aktivite bifè ke m konn ap fè yo, m konn pran anpil twoubadou, ti granmoun ansyen ansyen yo, ki konnen tout ansyen ansyen mizik yo, m konn pran yo, m peye espas pou yo, kote pou yo dòmi, epi ba yo, peye yo tou jounen an pou yo kapab mete animasyon nan aktivite ke m konn ap òganize pou gwoup, sitou gwoup touris ki konn ap vini nan peyi a. Se konsa m gen anpil gwoup touris tou ki soti ansanm avè m depi 10 an tou, ki toujou la. Konprann menm lè yo pa ka vini 2 fwa nan yon ane, si yo ka vini yon sèl fwa, oubyen yo ka vini chak 2 zan, men m toujou gen kontak ansanm avèk yo. Ok. Ou kolabore avèk Zafèm, ou pa vle pale sou plato a de sa. Nou vle ke piblik la konn egzakteman kiyès ki abiye mesye Zafèm yo, nan ki mizik. Pataje eksperyans la avèk piblik la, silteplè, Madam Sam Art. Ok, mwen, Kay Sam Art se yonn nan stilis e mesye Zafèm yo nan videyo klip yo gen ki te sòti Lalin ak Solèy. Nou te fè 2 jou travay ansanm. Se konsa yo te rele m, yo di, a, nou ta renmen pou kapab abiye nou. E Abdias Laguerre te rele m, li di, m ta renmen pou kapab abiye mesye Zafèm yo avèk tout figiran yo. M di ok, pa gen pwoblèm. Yo di m sa 2 jou alavans. Oh my goodness! M fè nwit lan, nou fè 2 nwit ap travay, sitou pou mesye, egzakteman pou mesye Zafèm yo. Ki se yon pakèt bagay pou m al gade foto yo, videyo yo, pou m wè ki gou ke yo genyen nan zafè kostim, ou konprann? Epi pou m wè ki stil yo tou. Apre sa, pou m ap reflechi, pou nou chita ansanm, ansanm avèk stilis mwen yo. Stilis la di, non Sam, mwen menm mwen p ap travay san ou, ban m avi pa w. Apre sa, m di ok, men kisa n ap fè, m pran fèy papye, m pran kreyon, epi m kòmanse ap trase. Yo di ok, men n ap fè sa, n ap fè sa, n ap fè sa, n ap fè sa. Finalman, nan 2 jou a vrèman nou gentan fè rad pou Denel ansanm avèk Reginald. Men lòt figiran yo, m te deja gen rad ki tou pare. Epi m fè yon malèt rad. Nan aswè, se lè sa m sonje, non, fò m fè kolye. Paske m wè Reginald renmen kolye. Epi pou m ap imajine yon kolye ki vrèman lokal, m fè yon kolye an bwa pou li, ansanm avèk kako. Kako se yon grenn ke nou twouve arebò lamè. M konn lè m ale arebò lamè, m toujou ramase yo pou m kapab poli yo, epi vèni yo, pèse yo. Pou mesye yo ede m pèse yo, paske li vrèman di. Yo ka wè kolye ki nan kou Reginald la. Se te mwen menm ki fè l. Apre sa, pou m fè braslè pou yo, paske m wè yo renmen bijou. Epi pou m ap imajine chapo, mouchwa pou Denel. Epi finalman, nan 2 jou, m pran malèt mwen, epi nou ale, nou ale sou teren. M kwè nou te ale Gwos Wòch. Oh, m t ale lwen. Wi. Gwos Wòch trè lwen. Wi, li trè lwen. Li trè lwen. E li fè frèt tou. Li fè frèt. Epi nou te ale bò rivyè ankò pou nou ap monte mòn a pye avèk malèt rad. Apre sa, m fè jounen ansanm avèk yo, abiye tout figiran yo. M fè kolaborasyon avèk Anie Alerte tou. Men malerezman, videyo a pa t soti, genlè se te nan ansyen manadjè ke li te gen an, sa pa te byen mache. Men m gen anpil modèl ke m abiye. Ok. Sa rive deja w abiye Miss kòmsi swa Miss Cap Haïtien? Wi, wi, m abiye nan yo. Yeah. Dakò. E Madam Sam, m panse ke nou pale anpil bagay. Wi, m fè poud kafe, m fè chokola, m fè lwil maskreti. Ayayay. Wi, m fè tout bagay sa yo. E lè m al fè yo, m ale andeyò Bawon pou m al fè yo. Epi m gen anpil ti granmoun ki ap pile poud kafe pou mwen. Jou sa m ba yo travay, epi n ap chante, nou fè konbit, egzakteman. Nou fè konbit. Egzakteman. Mwen renmen anbyans sa yo. Ok. Eben, kisa egzakteman yon jèn, yon mesaj pou yon jèn fi, paske se yon fanm ke m resevwa sou plato a, yon jèn fi tankou mwen menm ki ta renmen e swiv tras ou e nan kesyon kreyasyon, nan kesyon atizay, kisa egzakteman kòmsi ou ka bay nou kòm konsèy pandan 10 an sa? Ah, anpil bagay. Wi, 10 an. E konsèy m kapab bay yon jèn, e lè ou kreye, se sèl fason ke ou ka vin milyonè. Sa se yon premye avantaj. Ou poko janm wè yon salarye ki milyonè. E lè w ap kreye, se sèl fason ou ka vide fistrasyon w, jwa w, tout emosyon w, pèn ou. Ou vin an kolaborasyon avèk pwòp tèt pa w. Sa ki anndan w nan. Ou kapab fè sa ki anndan w nan soti. Gen de bagay ke m kreye, m pa ka rekreye yo ankò. Paske se te yon sèl enspirasyon m te jwenn. Sa rive m tou, sa rive m tou. Se yon sèl enspirasyon ke m te jwenn. Yon moun k ap kreye, se yon moun ki diferan. Paske enspirasyon ke w jwenn li nan, menm ou menm ou pa konn kote w jwenn li. M ap ba w yon egzanp. M gen yon kolye ke m te fè, m mete l nan kou Marlène Dorcin, zanmi m nan ki te fè, ki te ban mwen non an. Epi li sot ansanm avè l pou moun kapab wè l. Epi se konsa yon tanbourinè nan Boukman Eksperyans di, o, ou mete gwo kolye wi. Li di, ou menm ki fè l? M te bò kote l, li di m, men moun nan ki fè l la. Li di, ou pa timoun piti. M di, poukisa? Li di, ou fon gwo kolye konsa, pou di m ou s on timoun madanm. M di non, m di se yon samdi maten m leve, m jwenn enspirasyon an, mwen kreye l. E se sèl li m kreye, m pa janm kreye lòt ankò. Li di m, en en, non, alèz avè m, mete m alèz. M di non, se serye, se tout bon. Li di an, oke, epi l ale sou entènèt. Li di, ou wè sa w fè a? Se yon sòt de vèvè nan Endou, spirityalite endou. M se ayisyèn. Sa m konnen nan endou. Exactement. Donk, si m diferan, se pa mwen menm ki chwazi sa e m onore ke m diferan. M kontan sa. Ou konprann? Donk, lè w ap kreye, ou kapab bay enspirasyon, chwa ou, tout sa ki anndan w, moun kapab, w ap mete lajwa nan kè anpil lòt moun. Mwen se pi bèl bagay lè m wè on moun ap achte yon zèv mwen epi l ap di, Oh, I'm so excited! Oh, se vrèman bèl! Oh, m kontan! Pafwa lè moun nan konsa menm peye m pa fè yo peye l nan pri a tèlman m kontan. M konn gen kliyan m wè avèk sak a men m nan lari a, m ap kouri tèlman moun nan pote sak a men an m kontan wi avèk fyète. Donk li pote lajwa nan kè w epi li pote lajwa nan kè lòt moun lè w kreye. M ap ankouraje tout jèn, tout tan yo ka kreye, kreye. Enspirasyon pa janm fini. Non. E pa janm dekouraje. Menm si w poko, yo poko wè w, menm si pa gen moun ki gen vizibilite sou ou, jou pa w la gen pou rive. E jou lè jou pa w la rive, w ap pete plafon. Se pa mwen menm ki te mande nou pou nou kapab ban m vizibilite. Se nou menm ki vini kote m di m ta renmen montre lòt moun yo travay ke w ap fè pandan 10 an. Donk, m ap di yo pa dekouraje, kontinye kreye. Kontinye pataje konesans yo ansanm avèk lòt yo ki pi piti a. Mwen menm tou nan moman vakans m toujou fè kou, pafwa menm peye yo pa ka peye menm pou jèn sou katye a. M aprann yo kòman yo ka resikle. Vrèman, nou bezwen moun ki nan pwodiksyon, nou bezwen moun ki nan kreyasyon, sitou nan vil Okap. Paske n ap ka resikle boutèy fyesta, n ap ka resikle tout dechè yo, tout dechè yo konnen ke yo gen yon dezyèm vi ankò. Wi. Sa se si. Donk, lè yo kreye li bon pou peyi yo, li bon pou chak moun ki ap achte zèv yo, e y ap kite non yo dèyè. E y ap fè lajan tou. Madam Sam, ou tèlman se yon moun kòmsi ki tèlman genyen anpil. Wi, anpil nou rezime. Anpil, ou menm tou ou pase anpil mizè, anpil bèl moman tou. Si n ta kontinye ti pale sa, m gen enpresyon nou pa t ap Nou p ap fini. Nou pa t ap fini. M panse ke mwen menm se te yon gran plezi pou mwen. M aprann anpil pandan n ap pale la. Donk, mwen nan domèn kreyasyon tou, m aprann anpil tou. Donk, m panse ke se yon plezi pou mwen pou m te resevwa w sou plato a. E se yon plezi m panse pou piblik la te kapab konnen yon fanm tankou w, 10 zan eksperyans nan kesyon atistik, nan kesyon atizan, nan kesyon kreyasyon. Mwen te kontan resevwa w sou plato a. E nou p ap di yon dènye mesaj, men m panse ke m te kontan resevwa w sou plato a. E bay moun yo adrès la, bay moun yo randevou. Mwen menm, mwen menm tou se te yon plezi. M ap envite tout dyaspora yo, silteplè, lè nou menm nou fè yon kòmand, li pèmèt moun ki nan peyi a kapab jwenn yon pi bon pri sou yon bagay ke y ap achte nan men m, yon rad oubyen yon atik ke y ap achte nan men m. Dyaspora yo, silvouplè, sipòte m paske m vrèman bezwen lajan pou m kapab fè fete 10 an an. Pou m kapab fete 10 an an, nou vrèman bezwen kòb. M mande nou pou nou kapab, m gen website, nou kapab ekri m sou ayizan.com. N ap prale nan paj Kay Sam Art, epi n ap chwazi sa nou vle a, n ap ka voye l pou ou pa DHL. Paske nou genyen bon pri, nou gen 40 pousan sou DHL, sou tout pwodui atizana yo. M ap ankouraje tout moun ki nan vil la, vini, vin sipòte nou, pou nou vin achte nan men nou. Nou fè rad, nou fè rad inifòm, nou fè pou maryaj, kominyon, defile, moun vodou yo, nou fè rad pou yo tou, rad avèk vèvè. Tout sa nou bezwen, vini, vin sipòte nou, pou nou kapab ale pi lwen. San nou ke nou pa achte nan men m, m p ap ka jwenn plis enspirasyon. Plis nou achte, se plis m ap jwenn enspirasyon e se plis rèv mwen yo ap prale pi lwen. Nou kapab rele sou 38 43 74 24 pou kòmand pa nou yo. Nou kapab email mwen tou nan kaysamart chiffre 1 a gmail pwen com. N ap jwenn mwen Kay Sam Art sou tout app yo, sou Instagram, Facebook, TikTok. Silvouplè, venez en foule. Venez, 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 venez. Et surtout, venez avec vos poches pleines de sous. Wi, nou bezwen sa tou. Voilà. Donk, e pou 10 an, deja m swete tout moun 10 me, dimanch tout jounen, n ap vin fete avèk Kay Samar 10 an egzistans. Ok! Chers téléspectateurs, chers internautes, mèsi paske ou te la avèk nou. Eskize m wi, ap gen manje wi. E se mwen ki envite. N ap achte atik yo sèlman, men manje, tout moun ap manje. Ok! Zanmi telespektatè, chè entènot, mèsi paske ou te la avèk nou pandan tout ti kozri sa. Non pa m se Calix Natalia, ou t ap swiv emisyon Cap Magazine Haïti sou Radio Télé Capoise avèk tout lòt platfòm ki lye li yo. Nou te kontan pase kay Sam Art, li pral fete 10 an. Platfòm sa, Radio Télé Capoise avèk tout lòt platfòm ki lye l yo te kontan pote Sam Art pou ou lakay ou. Pa bliye, randevou kase, madi pwochen pou yon pi bèl envite, yon pi bèl nanm sou Radio Télé Capoise. Emisyon sa te prezante pa Calix Natalia, nan reyalizasyon an te genyen Nahom Michel, Guy Tova. N ap di tout moun mèsi, randevou kase, pa bliye, Cho ki pi cho nan moman an avèk plis nouvote.